Anpil, anpil, anpil koze. Jodi a, moun nan Latibonit fè konnen yo tiye Odma. Nou konnen Odma se chèf gang baz Gran Grif nan Savyen, depatman Latibonit. Ebyen, jodi a, moun yo kriye laviktwa, oke, yo mache nan lari, yo bat bravo pou lapolis, sitou direktè depatmantal Latibonit lan ki te akonpanye yo. Donk, moun yo di yo tchwe Odma. E gen lòt moun ki di se pa Odma yo tchwe men se djab Odma yo tchwe. Anpil koze wi mezanmi. Alò nou konnen gen wout Kafou Pèy lan, Kafou Pèy Pon Sande ki te bloke. Enben jodi an, plizyè moun te akonpanye direktè depatmantal Lwès Polis Nasyonal lan pou al debloke wout lan. Pandan mesye yo ap debloke wout lan e lè yo fin kòmanse debloke, leve barikad, enben, popilasyon an ki te akonpanye direktè a di l y ap mennen n kote Odma konn fè sakrifis. Èske n tande? Vrèman vre, direktè a, m pa konnen non, kòm majò jan oubyen m pa konn kijan n ta rele l la, misye suiv moun yo vre, y ale nan bouda yon pye bwa nan zòn Kafou Pèy, E gon kwa la, bon, èske se kwa bawon, èske se bawon lakwa oubyen m pa konnen, men yo di se la, se nan kwa sa a, se anba pye bwa sa a, Odma konn abitye bay dyab manje, Odma konn abitye fè sakrifis. Konn sa moun yo fè? Moun yo pran wòch, yo kraze kwa a kout wòch. E gen polisye k met katouch sou kwa. Enben, pandan moun yo ap kraze kwa a kout wòch, ok, vin kraze kwa a, gon gwo koulèv ki soti nan kwa a. Tè boule m. Gon gwo koulèv ki soti nan kwa a, moun yo rele anmwey men Odma! Ok, moun yo rele anmwey men Odma, koulèv lan mare nan yon branch bwa, ok, nèg yo al chèche polisye, Sa w tande a wè kòmandan parèt tankou yon sòlda hein, nou konn wè lè nèg yo nan gè, nèg yo sou pye de gè yo, sou de pye militè yo, enben kòmandan parèt ak gwo wouzi l nan men l, gwo zam li nan men l, misye fize, wè, si w wè kanpe kòmandan k ap vize koulèv la nan pye bwa a, monchè, kòmandan met katouch sou koulèv. E koulèv tèlman pran katouch, trip koulèv lan soti. Lè m di w sa, moun yo se kri de jwa, rele anmwey, bat bravo, mwen viv DDA, viv lapolis, ok, yo pran Odma, yo di yo kriye viktwa, yo di a fina Odma. Gade koze mezanmi, paske moun yo di w se, an di w foul la, moun yo te la, gen plizyè moun k ap pale nan foul la, gen k ap di w se Odma k tounen koulèv lan, yo pran Odma, yo fina sa dayè yo kriye viktwa. Gen lòt moun ki pale ki di w sa a se dyab Odma, bon, Odma fini. Bon, yo di w depi yo pran dyab Odma la, Odma fini, Odma pa anyen ankò. Men jan m di w la, mezanmi, enben, daprè anpil moun nan Latibonit, jodi a la yo fina Odma, yo tchwe Odma ki tounen yon gwo koulèv, daprè sa yo di. Donk la, se te bagay pou n ta wè ou te ka, bon, gen moun ki pa pran sa oserye. Gen moun ki ka kouche atè pou ri nan yon bagay konsa. Pou wè lapolis, Fòk nou di w dans un premier temps se wout lan wi yo ta pral debloke. Ok, wout Pon Sande, Kafou Pèy ki te bloke, nèg yo akonpanye, moun yo akonpanye DDA, direktè depatmantal Lwès polis nasyonal lan nan Latibonit, ok, yo akonpanye l pou al debloke wout la. Vrèman vre moun yo debloke wout lan, leve barikad, epi y al nan bouda Odma. Donk, moun yo, nèg yo krible, nèg yo krible koulèv la a katouch. Yo krible koulèv la a katouch, epi yo pran koulèv la nan yon branch bwa, ok, ki gen 2 kwòk, epi y ap kouri avèk koulèv la, wè, yon koulèv men longè, ou konprann, y ap kouri ak koulèv la, y ap bat bravo, y ap kriye viktwa paske yo pran Odma, kòmkwa se Odma ki tounen koulèv lan. E gen lòt ki di, monchè, se dyab Odma yo pran, yo fina Odma. Donk se te gwo koze jodi an nan Latibonit, se te gwo koze pou n wè kijan moun yo t ap kriye viktwa de Odma ke yo di yo pran ki tounen koulèv, de dyab Odma yo di ke yo tchwe. Bon, èske, ann di, èske yo ka tchwe yon dyab? Hein? On dyab ret on dyab. Èske w ka tchwe on dyab? Paske dyab la li menm, bon, se yon espri li ye. Dyab la li menm, li ka desann nan kò on moun. Dyab la ka desann nan kò on bèt, on animal kèlkonk. Li gen dwa on koulèv, li gen dwa on bèf, li gen dwa on poul, li gen dwa on kabrit. Hein, men dyab la, se yon espri li ye. Li ka desann nan kò nenpòt, nan kò on moun, nan kò nenpòt bèt. Bon, Èske se dyab la yo touye vre oubyen koulèv la yo touye? Bon, se moun yo ki konnen paske, jan n di w la, Moun yo ale anba pye bwa sa a, kote ki te gen yon gwo kwa. Bon, moun yo menm montre, yo jwenn yon pòt. E konsa yo konn rele yo wi. E pa tas non, pòt. Bagay mayi yo blan, gen konn gen lòt koulè. Nan pòt, nou sonje pòt moun konn bwè kafe. E pa pòt kay non, pòt yo konn bwè kafe lontan lè yo tonbe, yo konn lè yo fè. Pòt emaye, e pa konsa? Pòt emaye. Gon gwo pòt blan, moun ki sèvi konn bagay sa yo tou. Ou konprann? Gwo pòt blan yo, yo konn sèvi avè yo nan seremoni djab, bagay sa yo, oubyen seremoni vodou, ou konprann, yo konn sèvi avè yo. Enben, gon pòt yo jwenn tou, yo di sa e pòt Odma. Oke, sa e pòt Odma konn vide dlo, konn vide kleren bay djab li bwè. Oke, moun yo pran pòt la, yo kenbe sa. Oke, non sèlman yo pran koulèv la, y ap mache avè l, bat bravo. Ou konn wè lè yon ekip foutbòl sot chanpyon, sot nan yon chanpyona la, oubyen Brezil la k ap jwe yon koup di mond, oubyen Real Madrid ki fin pran Liga a, oubyen l vin pran Lig dè chanpyon, epi yo pran koup yo, y ap mache nan vil lan, y ap leve koup yo anlè. Enben, e konsa moun yo pran lari a koulèv la, nan yon branch bwa, moun y ap mache a koulèv yo, bat bravo, kriye viktwa, epi w wè lapolis avè yo ankò. Zanmi, gade yon peyi, gade yon peyi, gade yon peyi. Antouka, dans quelques heures, dans quelques minutes, oubyen nan ti tan k ap vin la yo, nou pral konnen èske se Odma yo pran vre? Paske si se Odma, bon, Odma la, Odma ap pale kanmenm. Odma, fòk Odma pale. Si se djab Odma tou. Bon, si se djab Odma, Odma pa t ka pran nan katouch. Hein, si se djab sa k t ap pwoteje Odma, ke yo antre nan Savyen al pran Odma. Paske si yo pran djab la, hein, pa gen anyen k ka bloke ankò. Ou konprann? Si se djab la ki te fè yo pa ka pran Odma oubyen Odma pa ka pran nan katouch, oubyen lè yo debake sou Odma, Odma disparèt. Ou konprann? Djab la fè l sove. Enben, si yo tchwe djab la, si se djab la yo pran, enben, ke yo mache la, manu militari, debake antre nan Savyen, al pran Odma. Ou konprann? Paske misye pa gen djab la pou pwoteje l ankò. Kounye a, si Odma k tounen koulèv la tou. Bon, enben, nou pral wè. Nou pral wè si p ap janm gen pwoblèm ankò, si Odma p ap janm fè zak li konn ap fè yo ankò, paske yo repwoche misye kòmkwa yo fè anpil vyolans sou popilasyon an nan Latibonit, yo fè vòl, yo fè vyòl, yo fè kidnaping, e baz Gran Grif la nan Latibonit, li pa jwe. Oke, se yon baz mesye yo pa jwe. Ou konprann? Baz yo rele w baz Gran Grif la. Donk la, jodi an la, selon moun Latibonit, oke, yo ranpòte yon gwo viktwa paske yo met men sou towo sa ki rele Odma ki tounen yon koulèv. La, se moun yo k ap pale, wi. Oke, se Odma. Paske la, yo pran koulèv la, men, gad polisye yo, mesye. Bon, antouka, ou wè kòmandan, e pa de katouch non, kòmandan pa. Bon, èske n ka di li gaspiye katouch? Kòmandan kanpe byen serye, ou konprann, li vize koulèv la, si w konn sniper, ou konn ap gad fim wè jan sniper yo byen abrite yo, bagay sa yo, met katouch, men e konsa kòmandan gade, kòmandan gon jan l byen chèlbè kanpe sou zam li, li panche zam nan on bò, ou konprann, pou l byen vize pou l ka pete fyèl koulèv la sou branch bwa a, lè m di w sa, kòmandan met katouch atè serye, ou konprann, se tankou s on anakonda. Ou konprann? Ou konn ap gad fim wè gwo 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 koulèv yo ki ka mawonnen tout kò l nan yon kay. Ou konprann? Monchè se konsa e kòmsi se nan kòt yon anakonda kòmandan ap met katouch, monchè kòmandan met katouch atè. E tank kòmandan ap met katouch atè, moun ap bat bravo, moun ap fè bri, moun ap rele anmwey. Ou konprann? Paske jodi a la yo pran Odma, yo pran djab Odma, daprè sa yo di. Enben, se nan sa ke nou ye, se nan sa ke nou ye, men fòk nou di w, DDA pale tou, DDA pale, misye fè konnen, bon, popilasyon an te akonpanye l, y al debloke wout lan, efektivman yo debloke wout lan, misye di konsa moun yo te mennen n yon kote, an palan de anba pye bwa sa gen kwa sa, bagay sa yo, men, kòmandan, m pa konn si kòmandan se wont li wont pale oubyen si e pè l pè pale pou si sa yo pran, alè moun yo di se Odma ki tounen koulèv la, gen lòt ki di se djab Odma. Men kòmandan pa twò vle pale sou sa. Kòmandan an fè konnen ke sa gen lòt rezilta k ap vini toujou nan Latibonit la. Misye di w sa se yon kòmansman. Aprè de wout la yo debloke, se yon kòmansman, gen lòt bagay ki pral fèt toujou, gen lòt rezilta ankò ki pral bay nan depatman Latibonit, paske jan m di w la mezanmi, jan w wè baz 400 mawozo ap bay pwoblèm nan Kwadèboukè an, jan w wè lòt nèg, lòt gwoup gang ap bay pwoblèm nan, enben se konsa baz Gran Grif nan Latibonit, enben mesye sa yo, yo menm, yo koupe rache seryezman, yo fè e defè seryezman. Èske baz la ap tou kraze avèk Odma yo pran ki tounen koulèv, selon moun yo? Oubyen èske Odma la, li pral trè prenab, oubyen Odma ap tou mouri tou paske yo tchwe dyab li? Paske jan m di nou la, kòmandan met anpil katouch sou koulèv la. Ok, tou wè tout trip koulèv lan soti anba katouch. Humm! Antouka, Djokannèl de l'actualité yo, ou konn sa pou fè, abòne kounya la ak chanèl YouTube de l'actualité a si w potko fè sa, abòne ak paj Facebook de l'actualité a, si w fè sa deja, fè zanmi w, fè pwòch ou abòne ak chanèl YouTube de l'actualité a, pou n ka al chèche enfòmasyon yo pou ou kèlkeswa kote yo ye, pou n ka kenbe w enfòme. Djokannèl de l'actualité yo, n ap kanpe la.